Mezanmi Facebook, YouTube, WhatsApp, sa k ap fèt? Jodi a mwen pral montre w kòman ke ou kapab mete kòd sou yon konvèsasyon WhatsApp. Pa egzanp, ke ou gen yon konvèsasyon WhatsApp ou t ap pale ansanm avèk yon moun, ou pa vle kenn moun wè l. Si ou pral prete yon moun telefòn ou, ou bezwen mete kòd sou konvèsasyon an, e pyès moun p ap ka ouvri l sof ou menm ki gen kòd la. E w ap jis bezwen yon aplikasyon ki rele Locker, Locker WhatsApp, Locker for WhatsApp Chat app. E se premye aplikasyon ke ou wè anlè an la. E epi tou aplikasyon sa, mwen menm, mwen pral kite deskripsyon aplikasyon an oubyen link aplikasyon an, mwen pral kite l anba videyo sa pou ou si w ap gade videyo a sou YouTube oubyen sou Facebook. Sou paj Facebook mwen an ki se Bency Pro, sou paj YouTube la ki se Bency Pro, mwen envite w al abòne paj la, epi nan paj sa w ap jwenn anpil, anpil, anpil bèl videyo ki pou montre w kòman pou sèvi ansanm ak telefòn ou. N ap kòmanse videyo a. Nou di w ke w ap bezwen aplikasyon sa ki rele Locker for WhatsApp Chat, yon kle pou WhatsApp lè w ap chat. Ou klike sou aplikasyon an, lè w fin klike sou aplikasyon an, ou wè Locker for WhatsApp, ou ouvri premye ou jwenn nan. Sa ki make 3.9 megabyte la. Ou enstale aplikasyon an. Pou m enstale aplikasyon an, m peze sou enstale. La m gen aplikasyon m nan k ap telechaje. M gen aplikasyon ki gentan fin telechaje. Sa, tan de telechajman an pral depann de kòman entènèt ou ye. Ou ouvri l. Ou ouvri aplikasyon an. Lè w fin ouvri aplikasyon an, li mande w pou rantre yon kòd. Imajine mwen menm kòd pa m nan, m ap rantre 1, 2 3 4. Li di m konfime kòd la, confirm your password de 4 digit. Mwen menm mwen konfime kòd la. 1, 2 3 4. Ok, mwen save, li di m la kounye a, mete yon email, mete yon email pou si ke m ta va bliye kòd la, yon email ki pral kòm yon cover. M mete email mwen. Ok. Ok. M ap save email la. Li make save, mwen save email la. Mwen, kounye a li mande m pou m enable aplikasyon an. Lè m enable, sa vle di aktive. Mwen pral aktive aplikasyon an. Mwen pral aktive aplikasyon an sou accessibility aplikasyon an, ok. E la, li di m ke Locker for WhatsApp desaktive. Fòk mwen aktive aplikasyon an nan telefòn mwen pou l kapab travay. Mwen aktive Locker for WhatsApp la. Kote ki gen ti pwen an la, mwen aktive li. Mwen ok. Aplikasyon aktive kounye a. Mentnan, se kòman pou m mete yon konvèsasyon sou aplikasyon sa. Pou m mete yon konvèsasyon sou aplikasyon sa, m ap bezwen fè back. M ale nan aplikasyon an, kote m gade aplikasyon an la, ok, telechaje. E ou ka wè manèj telefòn mwen an pa menm jan ak pa w la, men se prèske menm bagay yo ke w fè. Mwen louvri aplikasyon ke m gen an la. La, m mete kòd ke m te mete a ki se 1, 2 3 4. Mwen rantre sou aplikasyon an. Pou m mete yon aplikasyon, pou m mete yon konvèsasyon sou aplikasyon sa, m ap bezwen peze sou ti plis ke m wè a ki an ble anba a. M peze sou ti plis la, l ap voye m dirèkteman sou WhatsApp. Mesaj ke m genyen yo, pa egzanp, si m ta vle mete mesaj sa, déjame ver, déjame ver, déjame ver, qué mensaje puedo meter? Ok, si m mete mesaj sa la, m mete, wè, yon fwa ke m mete mesaj sa, li gon ti kle ki monte dirèkteman, lè n gade anlè a, li gon ti kle ki monte dirèkteman sou mesaj la. Ok, mwen soti sou aplikasyon, m gentan gen mesaj la ki lock. M gentan gen konvèsasyon m ansanm avèk moun sa ki lock. Bon, m ale sou WhatsApp pou m montre nou yon bagay. Ok, m ale sou WhatsApp, pa egzanp. La, si m ouvri aplikasyon, wè, si m ouvri mesaj WhatsApp la, wè la, dirèkteman, li gentan mande m pou m tounen, pou m tounen fè, pou m tounen mete kle ankò. M ap mete kle a, wè, Se lè m fin mete kle a, mwen ka rantre sou mesaj ke m te gen an. E mwen pral eseye l ansanm avèk yon lòt mesaj pou wè. Mwen pral eseye l ansanm avèk yon lòt. Si m mete sa, m peze aplikasyon, m mete kle a. Lè m fin rantre kle a, mwen plis li. Mwen plis, pa egzanp, m gen konvèsasyon sa, ti sè m Jenny, oubyen ti sè m Katia, kiyès nan m ta pran. Mwen salye nou si n ap gade videyo sa, medam. Mwen renmen nou anpil. E, ban mwen. M ap pran sa, konvèsasyon sa, ou wè l gentan monte ansanm avèk kle sou li. E yon fwa ke l monte ansanm avèk kle sou li, mwen di ke konvèsasyon an sa gentan gen kòd sou li, epi m louvri. Lè mwen tounen sou WhatsApp pou ke m soti sou konvèsasyon an, paske l te rete ouvri, mwen soti sou konvèsasyon an, epi m ka remèt nenpòt moun telefòn nan, pa gen moun wè, m ap louvri l la, wè dirèkteman WhatsApp mande m yon kòd. Wè, dirèkteman WhatsApp gentan mande m yon kòd paske mwen bezwen rantre sou aplikasyon sa, 1 2 3 4, wè, pou m kapab rantre sou aplikasyon an, wè. Men li. Se trè fasil e mwen di w mèsi paske w te rete gade videyo sa jiskaske l fini. E si w poko abòne chèn nan, abòne chèn nan epi like videyo yo e w ap jwenn anpil bagay ke w pral renmen. Mèsi, babay.